Jij denstriksyon ki te resevwa plent Leta ayisyen te fè, sa fè deja kèlke mwa, aprè rekizisyon komisè gouvènman pou yon afè de fwod ki te fèt nan nivo kontra ke l te genyen avèk Sogener et les gens de Sogener, e sou afè de dilapidasyon des fonds de l'État, pou kòripsyon, pou anrichisman ilisit, etsetera. Li te rann yon òdonans de mise sous la main de la justice, c'est-à-dire de saisie les fonds, les biens, meubles ou immeubles qui appartenaient à Sogener, à messieurs Vorbe, et puis Dimitri, et puis madame Préval, Agnès Préval, pou ke yo kapab jwenn, pou ke jij la dekouvri laverite sur des sorties de fonds scandaleuses. Parce que dans l'espace de 11 jours, yo jwenn ke Sogener et les Vorbe te jwenn nan men BNC, Banque Nationale de Crédit, ki yon bank Leta, yon prè ke yo te fè sou couverture de manœuvre de 30 milyon dola e gen 20 milyon ki soti nan lespas de 11 jou. E kisa yo te bay kòm garanti? Le contrat ke Leta ayisyen avèk EDH te genyen avèk Sogener pou l jere sit Varreux 1, Varreux 2, deux sites qui appartiennent à l'État, avec des équipements de l'État, des machines de l'État, epi se li l bay a bank lan kòm garanti. Donk, jij la te rele BNC pou l di l, èske se vre? Yo konfime ke se vre. Mentnan, an règ jeneral, lè gen yon kredi k ap bay, pa egzanp, ou nan Radyo Tele Ginen, ou bezwen 1 milyon de goud prete, ebyen, bank la ap mande w menm ak de nesans grann grann ou, plis kay madanm, pitit, frè, sè, avan l ta resi di w l ap ba w 1 milyon de goud sa a prete. Ebyen, dans l'espace de 11 jours, les Vorbe ont pu obtenir 30 milyon dola e gen 20 milyon ki soti nan 11 jou avèk BNC, men suivant bénédiction des autorités bancaires du pays, c'est-à-dire au ministère des Finances et au niveau de la Banque centrale, qui est la banque des banques. Donk, genyen à la base de tout bagay sa yo, yon sòt de manèv ki gen karaktè fraudulez, kote yon moun prezante ak yon kontra, yon kontra ki ba l dwa pou l jere, pou l administre, pou l pwodui kouran, pou l vann EDH. EDH ak Leta siyen kontra avè l, li pran kontra sa a, li retounen nan ministè dè Finans, li di kounye a fò w ban m yon kat de kredi, sètadi fò w ban mwen kounye la yon kredi irevokab, yon lèt de kredi irevokab. Yo ba l lèt de kredi irevokab la, epi kounye a l pran l ankò, l retounen l al nan BNC, ki yon bank Leta, li di m bezwen yon prè. E kòm garanti ke l genyen, li di m bay kòm garanti le contrat avec les équipements qui appartiennent à l'État. Yo rele bagay sa a manèv fraudulez ki a la baz yon kontra pou fè lajan, pou kapab dilapide les intérêts de l'État. Donk, sou baz sa a, la plainte a été adressée au juge d'instruction, e jij d'instruction an kounye a, li pran kòm mezi ankèt, li di non, fòk yo mete les biens de moun sa yo sous la main de la justice, an atandan, paske yo menm tou yo gen dwa, atansyon, yo gen dwa defann yo, e yo ap defann tèt yo, yo gen avoka, epi yo di non, pou yo di ki sa k fè sa te fèt konsa, e se mezi sa ki te egzekite jodi a, an atandan ke l'ULCC, l'UCREF, avèk Interpol oubyen la Police Nationale d'Haïti, paske gen de manda ki te emèt pa komisè gouvènman, men yo vin konfime pa de manda darè kounye a ke yo emèt, e sûrement la Direction Générale de la Police Nationale d'Haïti, à travers la DCPJ et autres institutions, unités spécialisées de la police, yo pral rantre an kontak avèk les autorités haïtiennes, au ministère de la Justice, ministère des Affaires étrangères, pou ke l'Interpol bay èd li, pou ke kèlkeswa kote moun sa yo ye, yo kapab jwenn yo, paske kòb sa k soti nan BNC a, li pa t rete an Ayiti. Yo pran kòb la nan BNC, li kapab petèt fè yon ti pasaj nan kèk lòt bank, men l ale a leksteryè. L al Sendomeng, l al Cayman Islands, yon ti kote nan Karayib la, l ale Miami, epi l ale Santo Domingo pou fè gwo batiman liksye. Donk, se yon lajan ki te sèvi a anrichisman ilisit, e nou te kapab rele sa, gen koz, gen koz de kòripsyon, de anrichisman ki pa konfòm a la lwa ki fèt, e an atandan ke lajistis li vin pi eklere, ebyen, yo mete byen sa yo sou la men la protection de la justice par mesure conservatoire sous forme de saisie.